prale. Nou tout s on sèl kote nou prale. Abite se kounya wè n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Depi w touse yo gentan sispèk. Rive sou moun ta dwe ba w lanmen. Pou w ta mò ou pran sou gen tèt. W ap imilye tout sa k pa genyen. Panse sou latè ou se sèl mèt. Bondye kreye n pou n fè sa ki byen. Epi gen lòt k ap fout ou kout rèl. Ayiti Sendomeng papa, tande! Alò jan m ye la, ou pa wè jan m chèlbè? Madmwazèl, ou chèlbè se vre, men, san Jezi, pa gen taye banda, pa gen chèlbè. Se nan sèl Jezi ou kapab jwenn tout sa w gen bezwen. Tout de sòt de taye chèlbè, taye banda sa yo w ap bay la, san Jezi ou pap, pyès pap itil ou anyen non. Lè a rive nou tout prale. Nou tout s on sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Depi w touse yo gentan sispèk. Rive sou moun ta dwe ba w lanmen. Pou w ta mò ou pran sou tèt. Antre non, m t ap tann ou lontan sa wi pitit gason. Manman. Se pousyè. Frè m, ban m di w yon bagay. Se pa konprann m pa konprann ou non. Men kite m di w, lan moman la, se pa pwoblèm levanjil mwen genyen non. M jis bezwen yon bo ti gason tankou w pou m pase tout rès vi m. Ey madam! Ey madam, silvouplè, retire twa de mwa satan. Manman, m gen pwoblèm. Ou pa bezwen pale non pitit gason m. M vin la pou limen yon limyè pou m konnen sa k ap pase m konsa. M pa pral konnen sa k ap pase w. Ale. Pase nan vizaj ou pitit gason m. Fè de men w. Fè demann ou, di tout sa k ap pase w nan balèn nan. Eskize m wi si m mande w 5 minit nan tan w, paske m konnen tan enpòtan pou ou, pou m ka pataje yon vèsè avèk ou k ap, m panse k ka ede w. Bon, pa gen pwoblèm, men sèlman, m ta swete sa w pral di m nan, se yon bon pawòl. Bon, m panse ou ka konnen, sèke ou konnen Jezi mouri sou lakwa pou peche nou yo. E li vle sove nou. Se poutèt sa l mouri. E menm vèsè a di konsa, Rach la l deja nan pyebwa yo, tout sa k pa bay bon fwi yo, l ap voye yo jete. Sètadi ke, mwen envite w pou t asepte Jezi, pou w pa youn nan moun sa yo ke Jezi voye jete a. E m panse, si Bondye fè m kwaze avè w nan moman sa, Li gen yon plan pou chak moun. E m panse se plan pa w la ki fè nou kwaze aprè midi sa la. Bon, frè pa m, an m panse yon lòt bagay ou t ap pale avè m nan. Ay ou gen pwoblèm wi men balèn nan etèn. Ay pitit gason m. Ay. Ba lakwa ba yon samdi manman jimo 1 manman jimo 2 gen pwoblèm wi isi an. Mwen anpil pwoblèm wi. Pale m non, pale m klè pou m konprann sa k ap pase. Pwoblèm pitit gason m pwoblèm! Ayayay. Pwoblèm. Depi m di w. pwoblèm se pwoblèm, ayay, mwen dlo nan zye pil rido blan. Pwoblèm pitit gason m, pwoblèm, ayayay. Ayayay pwoblèm! Menm sèkèy m nwè. Se nan Sa vle di satan m ye? Se nan chemen verite a m te vle mete w, si w pa prè pou sa, men senpleman pa bliye Jezi renmen w tande madanm, Jezi renmen w. Bon sa levanjil sa yo genyen? Ou jis ap ba yo love la ap fè rans. Sa enève m. Met gason sou ou nan, lè m di w pwoblèm se pwoblèm wi. Rido blan ranje pou ou ti gason. Sèkèy pwoblèm. Anpil chèz wi. Ki bò sèkèy la? Rido blan. M gen tan toujou. M jèn, m gen tan pou m resevwa l. Lè m lè pou m resevwa l la, m a chache. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou wè jou viv la, ou pa konn ki jou w ap mouri. Sètadi ke pi bonè se granm maten. Pa gade sou jenès ou. Mwen menm mwen jèn tou. Men m pa gade sa. Paske lè Bondye fè w apèl la, se paske l konnen ke lènmi an se chache l ap chache pou l devore nou, pou l tiye nou, pou nou mal pase. Men lè Bondye rele w, se paske l vle ba w lavi, li vle w viv e l vle w gen lavi etènèl. M ta swete w fè sa avan li twò ta. A frè, kite m jwi tan m, kite m jwi lavi m, anyen p ap rive m. Lè m granmoun, m a resevwa l, jèn ti gason tanke m. Ki afè m pral mare pye m avè Jezi sa? Ki afè bagay sa? Kite m jwi tan m, jèn ti gason tanke m. Ki afè Jezi sa? Sa kòman rido blan? Lanmò jan pou ou, ou pral mouri! Ki kaka ki kaka dyab sa ap di m la? Oh! M pa konprann ou. Frè Kasou wi! Hein? Kòman Kasou, sa gen la? Kot dyab la? Ki dyab wap pale m la? M kwè dyab la di m pral mouri. Anvan m te mouri m tap fout fize dyab la. Sa te di w m pa konnen oh! E pou dyab la te rete, mwen m tap fize l anvan m te mouri. Ki sa dyab la te di w menm? Oh m pral mouri li wè sèkèy blan. A men depi w wè sa w pral mouri fò m pa konnen anyen de dyab. E pouki dyab la pat rete? E pouki sa w te vin rele dyab la? E ba w verite, dyab la ba w verite. M tap fout fize l anvan m mouri. A men pa mete pye w la ankò tande. Bann vòlè. Pa fè pa janm mete pye w la ankò, wap derespekte dyab mwen frekan. Tonnè boule m e pou dyab sa te rete. M tap fout tiye l anvan m mouri mwen menm. Epi nan lakou ginen respekte l. Bonjou bonswa. Ki dyab nap pale? Frape map ouvè pou ou. Mete w deyò nan lakou ginen. Dyab la vanyan konsa l pat rete. Se pou l te rete. M tap fout fize l. Dyab mwen pa janm bal manti ou pral mouri. Bann vòlè. Oh oh lakou ginen m lap derespekte jan mwen. Lakou ginen se respè wi. Paske demen pa depann de ou. Menm 2 minit pa depann de lavi ou pa konn sak pral pase w pi devan. Se sak fè, toutotan w ka aksepte Jezi, se pwofite l. Nèg la kanpe m sou wout mwen, mwen m panse son lòt pawòl li pral di m. Hein? Jèn ti gason tanke m, nèg la kanpe m sou wout mwen, valè m gen tan devan m toujou, m ka fò m jwi jenès mwen. Kounya nèg yo ta vle oh, resevwa resevwa Jezi, resevwa Jezi. Diablo! Senyè, menm jan w te pran m nan, m pa t gad sou jenès mwen, m pa t gade sou sa m te ka pwofite nan mond lan toujou. Men w te konvenk mwen pou m te pran w. Èske se mwen k ap mal bay pawòl la, Senyè, ki fè jèn sa yo pa ka asepte w menm jan m asepte w la, Senyè? Tanpri, Papa, fè on plan pou jèn sa yo. Pa kite yo pèdi, Senyè, menm jan w pa kite m pèdi a. Paske dyab la, l ap mache, se devore l bezwen devore. E w pa konn nan ki moman l ap devore w. Tanpri, Papa. Tan sa fè.